Bon mezanmi men lè ye pou mesye ap dòmi poko janm leve, men mwen menm ki fi m leve depi maten pou m gintan fè breakfast mwen m pare timoun yo, li la lap dòmi toujou. Vivi! Yes ma'am. Gade nan chanm nan gade si w wè dadi w je. Dadi! Dadi! Cheri kòman w ye? Ou rele m? Yes, mwen rele w. Mwen ki fi depi maten m gentan leve, m prepare timoun yo, m fè breakfast, ou menm ou rete nan kabann ou. Ou leve lontan wi, m te jis ap tcheke yon bagay sou entènèt la. Enben ok, ou mèt chita m prale. E kisa w fè la maten an? On ti kafe ak pen. Wi papa. Kòman nou ye? Nou byen? Ap fè anmèdan. Cheri bagay la poko pare toujou? Ah cheri map vini, mwen pasyans, map prepare bagay la. Ok, map tann ou. Nèg ki pa gen madanm nan tan sa fò nou mele. Madanm mwen gentan leve prepare breakfast pou mwen. Cheri vin non mache, vin sou tab la. Bon, an palan de sa cheri, m gen pou m sòti pita. Ki bò w prale cheri? Ou konnen lari a pa bon deja. Lè w ap sòti ou toujou dwe di ki bò w ap fè. Mwen jis pral regle yon bagay. Ou konprann? Enben ok, fè pridan. Yeah cheri, m ap fè pridan wi. Men cheri, an palan de sa, kite koze pran pawòl. Nonm yo bay pou Jonathan sa isi a. M bezwen konnen èske se misye kay sa se sou non li ye oubyen papye kay la se pou li li ye. Si kay la e pou li menm menm menm. Pase misye dlo a chofe isi a fòl jwenn li whatever sak fèt nan kay la fòk misye prezan pou l patisipe ladan l. Mwen m bezwen konnen sa. Mwen pa wè sa yon bagay pase ou ka bay moun nan yon ti moso manje li pa anyen. Kisa ou gen avè Jonathan? Ou gon bagay avèl? M bezwen pou misye koupe pye isi a. Ah cheri m pa konn anyen de ou avèk misye paske se ou menm ki gason kay la. Ebyen ok, m pral pran responsablite m kòm gason kay la. Ok. Hello. Chita, chita, chita. Nan moman sa timoun pa louvri pòt. Se granmoun ki sipoze louvri pòt. Maladi deyò pitit mwen. Ok, ok. Li trè byen gras a Dye, li trè byen. Madanm nan, salye madanm nan. Non frè Jimmy, kòman ou ye? Mwen byen, ou menm kòman ou ye? Ah, nèg la, nou fè lontan ke nou pa wè, kòman ou ye menm? Ah, nou byen, nou la. Kòman pitit yo ye? Kòman timoun yo ye? Ah, nèg la, nou anfòm wi. Ok, ok. Ebyen ok, se gason ak gason nou ye, rete pale. Sa fè lontan wi. Nan nou deplase, kòm se gason ak gason k ap pale, sa pa fè sans pou nou rete la. Ok, ann ale. Wi, frè Jimmy, kòman nou fè nou menm nan moman maladi sa, maladi deyò? Ah, nou fè konn nèg la, ke nèg pa soti non, ke nèg fè pridan, jodi a m deside m pase wè nou, paske m gen lontan nou pa wè. Ok, m konnen. E aprè sa, n ap lite, ou konnen. E kòman aktivite yo ye menm? Monchè, gwo koze, pawòl anpil. Monchè, w konnen kwak maladi deyò. Yon nèg yo bay pou Jonathan, yon nèg yo rele Jonathan frè. Nonm sa dlo chofe nan kay la, fò nonm sa jwenn dlo, fò li jwenn li wi. Bon frèt m di w, m pa bezwen di w anyen non. Ke misye rive isi a tou. Oh, sa w ap di la? Ebyen, ou rekonèt Jonathan tou? Oh wi, bon, ke moun legliz, anpil moun legliz ke bò ap pale de misye wi. Ke misye se, misye se hit l ap fè wi. Mezanmi! Hit l ap fè, li pa vle kite dlo chodyè e kay moun yo menm non. Wi, an palan de sa Jimmy, Ki solisyon w panse? Ban m yon fason kòmsi m te ka fè misye koupe pye isi a pou l pa vin lakay la la menm. Monchè sèl solisyon gen la, se yon grenn ki sèl lè misye vini, ke mete li anba dèyè l, ke lè sa misye ap tou ale frè pap rete tann. Monchè, yon bèl konsèy, wi, bèl konsèy. M ap chèche yon fason kanmenm pou m fè misye koupe pye sa. Men an palan de sa, frè, e Jimmy, ou pa t ap manje? Ah non, m p ap manje, m p ap manje. Sa m konnen, depi lontan ou pa renmen manje lakay. Ah non. Ok. Bon frè, yo bay pou frè Jonathan. Nonm sa, an palan de sa, si misye pa nan wout l ap vin la, nonm sa tankou kay sa, e li k mèt kay sa. Moun sa pa lòt moun. Ey, pa gen moun isit? Wi, gen moun isi, wi, n ap vini wi frè. M pa di konn sa m t ap di non. Men m pare pou li tou. Konnen kay se pou mwen li ye. Ok. Sa k ap fèt la? Ay kore nan moman non papa, pa gen e pye li ye wi. Ok, m tande sa tou wi. Ah. E, sa k ap fèt menn? Pa anfòm wi, sa k ap fèt? Poze. Ou nan bò isit tou? Yeah, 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 m pase wè moun yo la. Pase wè m la. E pa fòt renmen mache lakay moun. Misye pa vin lakay moun tout tan. E pa nèg ou wè konsa non. Se yon sitwayen misye ye. Oh, misye se sitwayen? Ye sitwayen. Oh, yo te konn di sa wi. Se tout moun nan tan sa ou sipoze pran pòz sitwayen. Aprè sa, kòman madanm ye menm? Oh, madanm byen. Ou wè, tout moun byen lakay la. Wi, frè Jimmy, an palan de sa, jan w tande m te di w la. Nan moman sa malad, maladi deyò, piga moun mache lakay moun. M renmen sa w fè a, m apresye l. Pase le pli souvan moun ap mache lakay moun se dè manje li ye, li pa anyen ankò. Wi frè m, se pou rezon ki fè ke m ret lakay mwen. Konnen m pa yon nèg ki te renmen mache tou lakay moun. Nan moman sa pa bay moun vini lakay nou. Yeah. An palan de sa, pandan n ap pale nou wè la, e ou pa gen kafe? Kwè gen ti kafe la. Toujou gen ti kafe. Madanm nan te fè yon ti kafe bonè bonè maten an. Ou konnen se bagay nou renmen, epi fè yo pote mwen. Ok, ok. M pral fè Viviane! M pral fè Viviane tcheke yon ti kafe pou mwen. Bon, se sèl papye kay la m rete pou m siyen sou non misye. M ap mouri. Ey, frè BS! Wi, mon frè. Ou konnen, mwen menm se nèg ki bwè kafe cho, pa bliye fè l cho non. Ok, m ap jere w. Pase se kafe cho nèg bwè nan tan sa. Ok. Ok frè m, ann kontinye non. Ya frè Jimmy, se konsa bagay yo ye. Maladi deyò, moun pa mache lakay moun nan moman sa. Yo pa ka kite moun vin kay ou nan moman sa non, ke vin pot maladi sa baw. Maladi sa di anpil. Frè Jonathan, sa w genyen a pa kriye. Sa w genyen frè Jonathan, apa w pa pale. Yo saf twòp. Sa k pase frè Jonathan, sa w genyen? Se sonje grann li? Se pa grann li sonje non, se chak Ah, la kite sa. Yo fè Jezi Kris pase, epi dlo koule nan je l. Oh oh, sa w di la, dat Jezi Kris mouri? Se chak dimanch, yo toujou ap selebre lanmò Jezi Kris. Oh oh, Jezi Kris se pa bò l te ye, oubyen lòt bò? Oh, ou pa konnen chak dimanch, chak oubyen chak premye dimanch yo toujou ap bay lasèn? Oh, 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 se lasèn mwen t ap bay la? Oh. Men zen. You the most precious pearl, diamond in this world.